vòlè konfime. Se yon gwoup? Wè, se yon gwoup. Tande byen wi peyi a! Bebe, ou te toujou di m ou renmen m anpil e ou pap twonpe m. Jodi a, m gen yon kesyon pou ou, m ap wè si w renmen m tout bon vre. Oh, m ap tande w. Èske ou ka di m konbyen grenn sèl ki sale yon lanmè? Menm grenn sèl ou sale m nan ki fè lòt nèg pa ka wè nanm li. Mwen pa sale, sèl pa m nan e dous li dous. No. Sèl pa w la fè lòt nèg pa ka wè nanm mwen. E kòmsi sèl ou menm. Ok, la ou bon sou mwen, yon ti kal. Yon lòt kesyon ankò. Kisa k fè yon pili dous, bebe? Piwil la. Ay, ou mal pati la. Kòman sa? Bon, e vre? Kòm mwen renmen w anpil, m ap jis ba ou repons lan. Sa k fè pili a dous la e bwa nan mouda l la, tande. Ah. Ti chenn sa bèl wi. Mèsi. Waw. Ok. Èske nou wè koze? Misye pa mal non men. Kòman m ta fè la pou m gen nimewo l? Vòlè konfime. Se yon gwoup? Wè, se yon. Bebe, pou dat nou ansanm, genlè w pa janm kenbe nimewo telefòn mwen de tèt. Oh, ou serye bbe? Kòman m pa kenbe nimewo telefòn ou de tèt la? E pa mennaj mwen ye? Wi, m konn sa. Si toutfwa w konnen l, di m li. Oh, serye? Ok, kisa w ap ban mwen si m di w li? M ap ba w yon bagay ou poko janm wè nan vi w. Oh, sipriz! Wi. Ok. 829 840 06 04. 829 840 06 04. Vòlè konfime. Se yon gwoup? Wè, se yon gwoup. Mesye, gade m gou sou ledi a wi menn. Cheri, ou konnen m te gen yon bagay m pral regle, nou pap ka twò rete nan pale non. Men bebe, m byen kontan wè w men. Dakò. Pa bliye ou te di w gon bagay ou pral fè anba a, fòk ou ale wi. Dakò. Pou pa an reta. Wi, ok. Dakò. Dakò. Mache non. Ah, mwen tale m ka. M ap fè isi. Isi w ap fè? Anben m ap retounen. Bye. Dakò. Dakò. Fanm, kòman misye fè, manzè fè egare sa, tèlman kote nou pa la. Ey, Lady! Ah, oh, ey, kòman di, ki fè egare konsa men? Kòman sa, Figi manzè men. Kounya la pou ak men, sa pat nan sa te pou. Mennaj ou, ou pat mennaj ou, pou pat mennaj ou avè w, ou chwazi bay yon lòt fanm nimewo telefòn nan? Kòman sa, kòman bay? Ti limena ki te pase a, ti fi m bay la. Nimewo t ap bay la, e, kaka figi manzè men. Kisa? A wè egare w ye men. Se nimewo a mari w la fò w bay li ti ledi a wi men. Sa w di m la? Ah, si fanm tankou nou baz, nou pa moun ki pou mache sou moun non men. Kisa? Ay, sa misye fè m. Ok, m ap jwenn ankò. Oh.